Konn jan de bagay sa yo? Oh oh. E pa bann egare k la non, e savan k la wi. Apara. Apara se charm. Se kòmsi m ta di w apara se charm li ye, se gras. Se gras pèsonifye. Men se Jezikri wi l vle di nan ansyen an. Nou la? Jezikri. Men l te la sou kisa ankò? Kòm vwal. Li potko reyèl. Li potko an reyalite. Se gras, se charm. Se sèlman Jezikri ki ka sove w. Enben, kounye a la, apa se pou Nouvo Testaman. Nou di, nan Ansyen Testaman an, yo te konn peche de de manyè, de de fason, avèk filè, yon bann pwason, avèk amson, yon grenn. Epi nou wè Jezi k ap woule avèk ti mesye yo, epi e pwofèt li yo, epi l di yo, yo bezwen kòb. Gen youn ki di yo bezwen kòb, epi Jezi gade li di, men jete amson w lan la non. W ap pran yon pwason avèk ki gen lajan anndan l, n ap pran, n ap jwenn lajan. Li kenbe l. Se yon kesyon de yon grenn pwason, pa vre? Ok. Enben, kounye a la, sa l te di Pyè, Je ferai de toi pêcheur d'hommes. Pyè avan l te pêcheur de poissons, epi kounye a, sa k vin pase? Pêcheur d'hommes. Nou di ankò, pa gen apa san l pa gen anyen ladan. Sa vle di si w vini avèk Yahweh Elohim, ou gen yon apa nan men w san kontni. Ou pa ka kenbe pèsòn. Men si w vini avèk 4 eleman, amson lan, li gen konteni. Li gen bagay ki pou atire moun. Les 4 éléments. Enben, se 4 eleman an jodi a ki mete nou tout la. Se li menm ki amson an. Se li menm ki bay amson an sans. Se li menm ki fè w la jodi a. Nou pa dakò? Wi. Pa genyen amson san kontni. Ou vin ak Yahweh Elohim ou, ban m kontni l. Mwen m ap di w se lonb li ye. M ap di w se vwal ke l ye. Reyalite a se nan Dieu le Père ke l ye. Ou pase sou kote. Ou se yon jwif eran. Kiyès moun ki te wè Dye? Pèsòn. Abraham pa t wè li? Izaak pa wè l? Jakòb non pli? Moyiz? Kiyès ki te wè l? Jezi. Jezi. Se li k di sa wi. Pa gen moun ki wè Bondye nan oken tan, a oken moman, sinon ke moun ki sot nan sen Lepè. E pa vre? Nou di sen an se pa tete l ye. Bon Isuzu pikòp FF 00 447 ki obstriye pasaj la silvouplè fè prèv de kretyen al bay vwazen an pase se vwazen nou yo ye mèsi wi apa apara apara ansyen testaman apa nouvo testaman hein apa se amson se zen an kreyòl. Mwen di pou apa apa fò l gen kontni. Ki kontni apa? 4 eleman levanjil. Gade, si yon nonm kanpe la l di w levanjil, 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 w ap okipe l? Oh, oh, bon sa k enteresan la. Se menm jan w ta genyen yon amson san manje ladan ou di w pral kenbe pwason. Ou lage l tout pwason fè pchiw. Pa okipe misye monchè. Bon l pa gen anyen ladan. E pa vre? Pwason yo pase yo gade yo di a misye fou monchè. Men lè w mete manje nan amson an, pwason ap goumen. W ap pran yon grenn kanmenm. Enben e menm jan an, gen yon bann moun ki la, ki te la, ki te konn ap goumen kont 4 eleman, epi yon jou tande l pran nan zen an. Tap! Pase 4 eleman kenbe w. Nou pa kontan n pran nan zen sa a? Yon bon zen. Pa okipe vye zen Yahweh Elohim. ki p ap rive okenn kote. Hein? Pandan ke Bondye eklipse kote Yahweh Elohim nan ye a nan ansyen an, epi ou wè y ap anbrase l. Se yon bann moun ki pa gen bon sans. E lè w ap sèvi a moun ki pa gen bon sans, fò w veye yo wi. Veye yo espirityèlman, veye yo fizikman, yo pa gen bon sans. Sa w ap chèche? Lavi etènèl? Pa gen lavi etènèl nan Yahweh Elohim. Nan Yahweh Elohim pa gen vi etènèl. Nan Yahweh Elohim pa gen anyen ankò. Paske li eklipse l, li retire l, li ranplase l pa Dieu le Père, Dieu le Fils, ki bay sali. E kisa Dieu le Saint-Esprit fè li menm? L akonpanye sali a. Nou pa kontan e nan gwoup savan sa a n chita? Nou pa kontan n gen le sèl savan kòm pwofesè nou? Mono sofo theo, le sèl savan. M pa wè mono sofo Elohim. M pa wè mono sofo Yahweh. Non. Nan transpozisyon mo yo, tout mo Bondye te vle kenbe k soti nan ansyen an, l mete yo. Men nou pran Bondye kòm epav. Bon, l chanje lang nan. Sa vle di w pa ladan ankò. E pa vre? Pòl, premye nèg ki payen, ki ta gentan di Yahweh. Ki kote nou konn pran ankò, nou konn bay kòm egzanp? Pou Pòl pa lonmen non mesye sa a Yahweh. Li di, se sa k te di ki bò? Nan Sòm dezyèm nan. Pòl pridan, paske li menm li te gentan pran nan zen an. E lè w pran nan zen an, amson an apa, langaj ou chanje, ou pa ka di nenpòt bagay. Gon chanjman k fèt. Men, qu'en est-il de prensip? Lè w gen prensip, sa k chanje? Anyen. Yon egzanp, Dim, sa k chanje ladan? Anyen. Mizik, sa k chanje ladan? Men lè non chanj, non yo pa chanje? Elohim, Yahweh, Yahweh Elohim. Jodi a e pa li k genyen, li chanje. A wi, li chanje. Li chanje. Ok. Kounye a la, n ap boule toujou. Nou sonje n te di, Jezi di a Pyè, m ap fè de ou menm pèchè dòm. Èske nou te wè Pyè, èske Pyè te avèk yon amson an nan men l fizikman? E pwason, lè l t ap kenbe pwason, l te fizikman nan men l. Men kounye a, amson an se kat eleman. Kat eleman. Le jour de la Pentecôte, konbyen ki te pran nan zen an? Men bon zen. Men bon zen. E pa Yahweh ki zen an. E pa Elohim ki amson an. Men zen an se kat eleman. Se Jezikri. Èske nan Elohim te gen Jezikri? Non. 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 M pral wè si nou sonje. Apara Nouvo Testaman ou Ansyen Testaman? Apara. Ansyen. Sa l vle di ankò? Ankò. Men èske tout kote nou wè gras ki vle di favè nou merite bagay sa yo? Si nou di dam sa gen yon demach grasyez, sa nou di? Li gen yon demach de charme. Se pa vre? E sa k fè yo di w, sa k fè yo di w moun tèt anba pa ka al anba la non. Hein? Alò wa di fanm sa gen yon demach ki bay favè. Non! E pa sa k la. Mete gason sou nou. Mete fanm sou nou paske nou pran nan yon bon zen. Nou nan zen k bon an. Ou pa konn tande yo di w men zen, men zen. E fo zen. Kote y ap voye wòch, kote y ap di vye mo bay. Men ou pran lan bon zen. E se zen sa w pran ladan an ki fè w wè tout sa moun ki rele tèt yo, ant parantèz, legliz, chak kou yo pale w di rete, sa y ap di la menm? Paske yo pa pran nan zen pou yo pran an. Yo pran deyò. E kòmsi m ta di w, se yon bann moun ki pa konnen ki sa y ap di. Oke. E n ap gade toujou. N ap gade. Transvazman an fèt de ki lang a ki lang? De lebre o grèk. E sa? Transpozisyon an se ki sa l ye li menm? Chanjman de mo, chanjman de non. E prensip la sa l ye? On transfè l ye, transfè de ki sa? Transfè de non. Dim ret dim. Mizik ret mizik. Prensip se transfè de non. Ale di jan non an ye a e konsa l rete. Pa gen yon jan dim te ye nan Ansyen Testaman, jodi a l yon lòt jan. Pa gen yon jan mizik te ye nan Ansyen Testaman, jodi a l yon lòt jan. Menm jan, menm kout baton. Bon. Si m pa vle di legliz è bati, sa m ka di? Fonde. Pa ki? Pa Kris ou pa Dye le. Ok. Twòp bèt, twòp bèt. Kòman di nèg la, twòp chen gate revèy. Twòp bèt. Wi, legliz la fèt pa Dye le Fils. Hein? Sa l te di, je bâtirai. Li pa t di mwen menm avèk Dieu le Père n ap bati legliz la non. Li di je. Men pou nou genyen levanjil la se yo de a. Se sa k fè ke chak lè n konvoke la a, nou adore Dieu le Fils. Se pa vre? E nou priye Dieu le Père. Gen de lè nou, nan vi de tou lè jou nou, nou pwostène nou devan Dieu le Père, pa vre? La nou nan pwoskine, pwoskine yo se respè ke nou genyen pou li. Sa pa vle di pou nou pa respekte Dieu. Wi. Fòk nou pwostène devan li menm, fòk nou respekte Dye. Men, adorasyon ke nou vin bay la, se sèlman a Dye le Fils. Konbyen bagay ki gen anndan adorasyon sa a? Konbyen pwen? Ann ale, nimewo 1. Les prières, ankò. Chan yo, ankò. Repa dominikal, ankò. Kòlèkt, ankò. Predikasyon, analiz. Al nenpòt kote pou wè si sa yo fèt. Al tout kote w vle pou wè si y ap fèt. Ke moun nan rele tèt li pwotestan, ke nèg la rele tèt li yavist, li pa ka fè l. Li pa ka fè l paske se pa afè pa l. Èske gen moun ki ka ajoute moun nan legliz? Non. Pa gen bagay konsa. Pa gen moun ki ka ajoute moun nan legliz. Èske sa nou sot di la yo vle di tout sa k nan Ansyen Testaman fo? Si yo pa fo, sa yo ye? Yo se vwal. Yo se lonb. E pa fo yo fo. Yawe pa t fo. Yawe Elohim pa t fo. Elohim pa t fo. Men yo gen tan pa yo. Nan dènye tan an, ki dènye tan an li ye? E pa ladan l nou ye la a? Gen yon lòt tan k ap vini? Dènye tan an se Dieu le Père, Dieu le Fils. Dènye tan. La science est répétitive, pa vre? La science est répétitive. Syans menm se repetisyon l ye. Kèlkeswa syans lan ou wè a l repetisyon k bay. Si l pa repetitiv, sa l ap genyen? L ap fini. L ap prale. La science est répétitive. An nou gade pou nou wè. Pòl te repete sa Dye di, Timote repete sa Pòl di. Jiska jodi a, Wesner repete sa Pòl di, sa Pyè di, paske yo ekri. E nou menm, si n pran pòz towo nou, n pa repete sa Wesner di ke l wè Pòl te di, Pyè te di, nou pase. Nou sou kote. Mwen, m toujou di nou sa, lòt jou m te di en uityèm. Si m gen en sèzyèm konesans frè sa a, m pa t ap met pye m atè. Ki lè w konn yon moun bon? Se lè ou menm ou gen yon minimòm bonte. Si w pa gen okenn bonte nan ou, kouman w fè konn sa k bon? Hein? Oh, ala enjenyè fò. Bon, m pa menm konn yon, m pa menm konn yon pout. M konn enjenyè a fò. Hein? Se ala medsen fò, mesye. Gade yon medsen enjenyè. Bon, ou pa menm konn kiyès ki papa medsin, epi w konnen yon nèg fò. Se nan sa w vle mache a, ou gade, ou di, humm, e, mesye sa bon vre, mesye. Bon, ou pa konn anyen nan yon domèn, ou di l bon. Bon, m konsidere tout yavis yo kòm moun ki vire tèt yo k ap tounen. Yo t ap mache, yo kanpe, yo tounen. Si w kanpe, ou ka retounen pati, wi. Men lè w kanpe, w retounen an, se yon lòt pawòl. Kase tèt tounen an. E kòmsi m di w m pral nan nò, epi m kanpe m vire tèt mwen sou lwès. Bon, m pa nan nò ankò menm. M pa nan nò. M pèdi nò a. Pa gen moun ki ka fè w vin ouvriye nan legliz Bondye. Pou w vin ouvriye nan legliz Bondye, se yon talan li ye. Moun pa ka di w se ouvriye. Gade yo, gade yo di, e, mesye sa, jan m wè l la la, se yon ouvriye pou l ye. Tout legliz a linanimite, ou tande yo di dakò. An nou fè yon ti gade, Yahweh Elohim, reyalite ou vwal? Vwal. Le Verbe, vwal. Ok, m pral wè si nou fò. Le Verbe se vwal, reyalite a se kiyès? Le Fils, Jésus-Christ. Yahweh Elohim, vwal, reyalite a kiyès? Ah, ah, apre sa, hein? Senp. Senp. Paske sa k nan Ansyen Testaman se vwal li ye. Hein? Bon, ou fin deraye ou nan Yahweh, ou pa vin a mouton w la pou touye. Ou pa vin a vo w. Na fon ti labatwa la pou. Tcha, peche m efase, m touye mouton pa m nan. Kiyès ki mouton nou? Wi. Pa bezwen sa ankò. Ou ta di w, Egzòd 20, Egzòd 20, Egzòd 20 ki sa? Ou te nan kaptivite ann Ejip? Ou konn Ejip? Ki lè w te ann Ejip? A monchè, m pa konnen l, men sa e pou nou. Tu, e w ye ou menm? E pa lafwa. Bon mezanmi, pou bèt m wè n ap pran la, nou tout prèske, nou tout prèske, si nou vle, si nou vle, nan antouraj nou, nou tout prèske pwofesè. Si nou vle, pa gen bagay nan men nou. Pa gen blòf. Pa gen okenn moun w ap di bagay sa yo la, si l konn li, li pa yon mafye, li pa yon nèg ki chache, ki dèyè chache fè kòb nan enterè bay mesken pou l pa di w wi se sa. Li gen dwa pa aksepte, men moun ki konn li ap di, monchè sa w di a se sa. Gen youn ki di, se ou menm ki wa jwif la? Tu le dis. Jezi, tu le dis. I wè se wa jwif la, wi. Tu le dis. Se Dieu le Père, Dieu le Fils ki sove moun nan? Wi, se li menm menm. E Yahweh? Non. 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 Tout sa ki nan Ansyen Testaman pa fo, men yo vwale. Pa al fè peche pou di, sa k nan Ansyen Testaman yo pa t bon non. Pa t bon non. Non, yo pa fo, men yo vwale. Yo pa reyali. Èske mouton an se Jezi l te ye? Se yon vwal. Hein? Sa vle di, pou mouton m konnen nèg sa yo tiye avan Jezi vin Jezi la, e pa de Jezi ki ta mouri, pa vre? Le Verbe se vwal, reyalite a se Fis la. Pa gen moun ki kapab lèse tonbe le Père et le Fils pou yo sove. Pèsonn. Or, si w nan Yahweh Elohim, ou lèse tonbe le Père et le Fils. Poukisa? Poukisa w achte bèl rad ou met sou ou, bèl vètman w sou ou, ou pran machin ou vin la, ou boule gaz, gen ki pran kamyonèt, epi w nan Yahweh Elohim. Sa l ap itil ou? Hum? Ah, monchè m byen a frè Djo, si m pa vini frè Djo ap wè m pa vin ankò monchè. Ban m fè w toujou fè w vini. Men m pa la vre non. Pa pèdi tan w. Pa gen demi verite, demi manti. Swa w nan verite, swa w nan manti. Yo di w Yahweh Elohim pa ka sove w, retire kò w ladan. Ou toujou ladan, ou pa ka nan Dieu le Père. Dieu jalou, pa vre? Hum? Li di w men kote m ye kounye a, ou di w al kote l te ye a. M pa la ankò, e la m ye. Enben, e la pou vini, ou pa ka ret kote l te ye a. Si kote l te ye a te kab fè pou tout moun, li t ap fè l pou tout moun. Ou wè l pa t ka fè l pou tout moun. Se yon nasyon l te genyen. E pa vre? Tout lè nasyon, pa gen youn pou retire. Tout lè nasyon. Tout lè lang, kèlkeswa lang ou pale a, depi ou ka di Dye ladan epi ou wè konpreyansyon Dye a, ou wè konotasyon Dye a, ou ladan. Pa vin di m Dye la an 842. 842, kouman 842 a? Bon, menm si yon nasyon te kreye jodi a, menm si yon nasyon te kreye nan 1000 an ankò, nan 10 000 an ankò, nou pa konn kilè Bondye ap tounen. Depi l ka di Dye, li wè konotasyon an, li wè konpreyansyon an, li bon. M pa bezwen di w pou 800. Wi. Pa okipe yo. Dèfwa moun nan chita sou yon branch. Ay moun sòt la wi. Men pye bwa a la, branch lan fè sa. Li ta koupe bò sa, non, li koupe sa. Vide kò l anba. Wi, li vide kò l anba. Dèfwa moun nan mechan menm a tèt li. Mechanste a tèlman pouse, li fè mechanste a pwòp tèt li. Sa w ap chache? Yo di w jwif, jwif la li menm li p ap janm, sèten jwif, m pa di tout nèt non, le jidayizan yo p ap janm nan afè Jezi a. Epi kounye a w ap jidayize tèt ou. Si w jidayize tèt ou, ou nan zen. Ou nan zen. Personne n'a jamais vu Dieu en aucun temps ou à aucun moment. Kounye a, si Jezi te pè mouri, li pa t ap di gwo pawòl sa devan nèg yo. Oh, e ou menm ki fèk vin la, ou kwè Dye? Bon, jan de pawòl sa yo menm, se li ki pou fè yo, pou fè l mouri menm. Se mouri l vin mouri. Li pi fò pase tout nèg ki la yo. A 12 an, Jezi vire kò l la sou nèg yo la. E pa de pawòl. Nèg, tout nèg se nòt y ap pran. 12 an. Tout gran, gran doktè yo chita. y ap tande. Bon, ou menm ou pa menm yon enfimyè, ou pa menm yon oksilyè, hein? Epi w lage kò w anfas gran mesye sa a, ki se Jezi, ki se Dye, Dieu le Fils, Dieu le Père, ou p ap ka fè konba. Ou p ap ka fè konba. Nou di se yon ekspresyon ki cho, chokant. Pèsòn pa janm wè Dye. Pèsòn pa janm wè Dye paske l se ide. A ki je w pral wè ide a? Hein? Ah! Se yeux de la yeux de la pensée. Men èske panse gen zye? Non. Nan kale je w konsa, ou w ap chache Dye. Bondye m ap chache w, m pa wè w non. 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 Èske le Fils te egziste? Wi, de manyè vwale. Yo pa t ko konprann li. Tout sa k vwale yo, yo pa ko konpreyansyon pou yo, yo pa ko wè l. Li vwale. Li te egziste, men de manyè vwale. C'était le Verbe. Le Verbe te vwale. Le Fils egziste de manyè vwale, enben, le Fils, hein? Se la reyalite, mezanmi. Se la reyalite. Èske bagay yo bèl ou yo lèd? Yo lèd pou Yavis yo, yo bèl pou kretyen yo. Èske yon Yavis se yon kretyen? Mph. Bon, pa t gen Kris nan lè Yawe te la. Hein? Si l te la, li te kòm la kòm vwal. Men l pa t an reyali, li pa t yon reyalite. Bon. N ap fè yon ti egzèsis. Apara Ansyen Testaman, Nouvo Testaman. Ansyen Testaman. Nou di apara se cham, se gras. Pa kisa n ka ranplase cham ak gras isi? Jezikri. Se Jezikri l te ye. Men li te vwa, ah, fò nou konprann wi. Li te vwale. Bon, tande sa n di. Tout reyalite chita nan Nouvo Testa, tout vwal, tout lonb chita nan Ansyen Testa. Bon, nou tou konprann. Depi yo tande w di w bagay la vwale, se onb li ye, ansyen. Depi w tande yo di w bagay la se reyalite, nouvo. Di m kote l ye, prensip ou figi? Prensip. Sa nou di de prensip yo, èske gen chanjman nan prensip yo? Yo rete menm jan. Menm jan. Nou di transvazman an, se kisa? Se lang ki ranplase lang. Egzanp. Ebre, grèk. Nou di transpozisyon an, se chanjman de, hein? Chanjman de, sa vle di, se yon mo ki sòti nan ansyèn lang lan, Dye pran l li mete l nan nouvèl lang lan. Se sa k rele transpozisyon. Sa di mo l vle kenbe yo. Alò ke transvazman se lang nan k chanje. Men mo w wè Dye vle kenbe yo, li rale l nan ansyèn alyans lan, lage l nan nouvèl alyans. Se sa k rele transpozisyon. Se sa k rele transpozisyon. Nou di nan pwoskineya gen 5 pwen pou nou fè, vrè ou fo? Ah! Ah! Sinon, si se ta vre, Nan pwoskineya a gen 5 pwen, pandan w nan travay la, fò w ta di mèt travay la, ban m yon brek, m pral fè pwoskineya m. Epi m rale pen mwen, m rale ji mwen. Non! Se latreya. Kilè latreya fèt ankò? Le premier jour. E pwoskineya, kilè w ka fè l ankò? Toutan. Toutan. Paske se respè w ap gen pou Dye le Pè. Hein? Se pwostène w ap pwostène w devan li menm. Se toutan, a chak segonn. Se respè w gen pou li. Nou di latreya se pou Dye le, pou Dye ki? Dye le Fils, se pou la, e li menm ki pou latreya. Se bon. Se bon. A se, nou fè yon bon ti rale la wi. Nou fè yon bon ti rale. Nou di apa. O. Ok, sa pou nou kenbe nan tèt nou la jodi a, se apa, apara, apa, apara, apa Nouvo Testaman, apara Ansyen Testaman, apara, apara se charm, Kisa? Gras, sa vle di yon bagay ki atire moun yo o Pè, epi nou tonbe nan kisa? Apa, ki se amson. Amson, se sa n rele zen nan kreyòl la, lè nou lage zen an nan lanmè a, nan dlo a, n ap kenbe yon grenn. Zen an pa ka pran de. Yon grenn. Enben, se menm jan an ak 4 eleman an. 4 eleman an, lè l tonbe, beng, li pran yon grenn alafwa. Menm si w te wè 20 moun kanpe la a, yo pa reponn nan menm moman an. Èske nou la? Yo pa reponn nan menm moman an. Sa vle di yo pa pran nan zen an nan menm moman an. Gen moun ki te kòmanse pran nan zen an, li wè zen an, li wè l, li wè kontni zen an, ki se 4 eleman, l ap wode otou de li menm, epi yon jou w tande tap, li pran. Èske nou la? Bon, m pa kwè sa, m pa konn twòp bagay m di ankò, men Montina monte. Si Bondye ban nou lavi toujou, nou konnen lavi byolojik la, li renouvlab chak segonn. Si Bondye toujou kenbe nou la, nou pa bezwen pè mouri non, nou tout ap mouri. Nou pa mèt vi nou, e pa vre? Men, fòk nou bat pou nou byen mouri. Kòman w byen mouri? Lè w pa nan Yahweh, ou pa nan Elohim, ou nan Dieu le Père, Dieu le Fils. Mèsi, frè Fred. N ap di Dye mèsi.